Èske nou konnen ke se sèl yon ti gwoup Ayisyen ki gon lide vag de listwa peyi Dayiti? Sa se yon bagay ki grav, e menm trè grav. Sitou lè nou konnen ki wòl konesans listwa kab jwe nan devlopman peyi. Se pou eseye korije sitiyasyon sa a ke Jean Julien, nan koleksyon 2004 ak koleksyon du bicentenaire de l'indépendance d'Haïti, envite tout Ayisyen alawonnbadè a fè yon gran pelerinaj nan listwa peyi Dayiti. Kèlkeswa sa w ye a, ke w te nwa, ke w te milat, ke w te blan, ke w ap viv ann Ayiti, ke w ap viv lòt bò dlo, ke w rete Ayisyen oubyen ke w natiralize etranje, se pou chak grenn Ayisyen gen obligasyon e menm yon devwa pou y aprann konnen istwa peyi Dayiti. Ansanm, ansanm, ann al frape nan pòt jeneral listwa pou nou konnen sa k te pase nan digdantan. Se sèl jeneral listwa ki kab fè w wè tout bèl bagay ke zansèt yo te renmèt. Se sèl jeneral listwa ki ka fè w wè tout krim, tout vòl, tout lòt vye bagay lèd ke anpil nan dirijan yo te komèt. Nan tout peyi etranje, kèlkeswa kote Ayisyen an pase, yo rekonèt valè l. Yo di ke Ayisyen an bon, e l bon vre. Gwo kesyon an konyè a, kisa nou kab fè pou nou ranje peyi Dayiti? Mezanmi, se sèl jeneral listwa ki ka fè tout Ayisyen pran konsyans. Se sèl jeneral listwa ki kab di nou sa n dwe fè pou n leve gwo gabèl sa a e sove bèl ti Ayiti cheri nou an. Sitiyasyon peyi Dayiti aprè Estime. Aprè ranvèseman prezidan Dumarsais Estime, la menm eta majò lame Dayiti fòme yon jent militè ki te ganyen jeneral Franck Larveaux prezidan, kolonèl Antoine Levelt e kolonèl Paul Magloire manm. Nou dwe remake ke se menm 3 militè sa yo ki t ap dirije peyi a apre ranvèseman prezidan Élie Lescot an janvye 1946. Nan jent militè sa a, gwo nèg la menm se te Paul Magloire ki te minis de Lenteryè e de la Defans Nasyonal. E lè sa a, pou tout moun ki t ap swiv kouran politik nan peyi a, li te klè ke pa t gen anyen ki te pral anpeche Paul Magloire vin prezidan Dayiti. Premye zak ke jent militè a poze, se premyèman, yo fèmen lachanm, yo ranvwaye tout depite ansanm avèk tout senatè. Dezyèmman, yo mete peyi a an eta de syèj. E twazyèmman, yo arete kèk gwo patizan prezidan Estime, ansanm ak anpil moun ki t al kraze brize anndan chanm Sena a. Nan dat ki te 5 jen 1950, jent la monte yon konsèy konsiltatif de 25 manm ki gen pou l pran tout dispozisyon pou òganize eleksyon e bay peyi a yon lòt konstitisyon. Le 3 out, Konsèy konsiltatif la pibliye lwa elektoral la ki fikse 8 oktòb kòm dat eleksyon pral fèt pou chwazi an menm tan yon prezidan, 21 senatè, 37 depite, ansanm avèk 17 sitwayen ki te gen pou al Gonayiv ekri yon lòt konstitisyon. Jiske la ann Ayiti eleksyon te konn fèt o segon degre, ki vle di se depite avèk senatè ki te konn reyini lachanm ann Asanble Nasyonal e vote pou nonmen yon prezidan. Nan eleksyon ki te gen pou fèt le 8 oktòb 1950, se te pou lapremyè fwa ke olye de palmantè, se gason majè ki te gen 21 an oubyen plis ke 21 an, se yo ki te gen pou vote pou nonmen yon prezidan. Fanm yo, pou bò pa yo, yo pral blije tann jiske nan lane 1957 pou yo gen dwa vote nan eleksyon pou nonmen yon prezidan. Byen avan ke yo te pibliye lwa elektoral la, Paul Magloire te deja an plenn aktivite. Okòmansman, se toule twa manm jent militè a ki te gen pou deplase al fè latounen nan tout grann vil peyi a. Finalman, le 7 jiyè 1950, se kolonèl Paul Magloire yon sèl ki te kite Pòtoprens e t al fè yon vire won nan Latibonit, nan Lenò e nan Plato Santral. Premye moun ki pral lanse kanpay kolonèl Paul Magloire a la prezidans se te Monseyè Robert, evèk Gonayiv. Lè Magloire rive an toune Gonayiv, Monseyè Robert kouri louvri pòt katedral Gonayiv de batan pou l chante Te Deum pou Paul Magloire. Apre sa, Monseyè Robert monte sou prèch kote l kanpe e l di, Paul Magloire, pèp ayisyen an t ap tann yon sovè. Se a ou yo louvri bra yo, e pèp la kwè ke se ou menm ki sovè a. Apre sa, Magloire kite Gonayiv e l rantre nan Nò. Nan yon diskou ke l fè nan lakomin Okap, Magloire detaye tou sa l pral fè pou vil Okap lè l rive prezidan. De 7 a 19 out 1950, jent la te fè òganize yon resansman pou konnen ki kantite moun ki t ap viv nan peyi a. Konbyen kay te ganyen? Konbe kawo tè? Konbe tèt betay chak peyizan te ganyen? E kouman agrikilti te òganize nan peyi a? Rezilta resansman sa a te bay, te ganyen 3 097 220 moun ki t ap viv nan tan sa a nan peyi Dayiti. Fòk nou di ke prèske tout peyizan yo te analfabèt. Yo pa t konn ni li ni ekri. Yo pa t konn laj yo, ni yo pa t konn ki ane yo te fèt. Anplis de sa, yo te trè renka. Yo pa t dakò pou livre twòp enfòmasyon bay enspektè yo ki t ap fè resansman an. Avan menm yo te pibliye dekrè elektoral la, Paul Magloire te deja ap mache fè kanpay nan tout peyi a. Lè kèk bon kout plim nan jounal vin demontre ke dapre atik 135 konstitisyon an, militè an aktivite de sèvis pa kab okipe okenn fonksyon piblik, kidonk, fòk kolonèl Paul Magloire kite lame a e ba l demisyon l kòm manm jent militè a avan ke l kab poze kandidati a la prezidans. Kòm peyi a te an eta de syèj, pou reponn yo, Magloire tou senpleman te deklare ke la Constitution est en veilleuse, ki vle di, konstitisyon an la, men kounye a l ap dòmi, kidonk peyi a t ap mache san konstitisyon. Lè Daniel Fignolé, yon lidè popilè ki t ap dirije yon pati politik ki te rele Mouvman Ouvriye Peyizan oubyen MOP, reyalize tout magouy ki pral fèt lè l aprann ke se lame ki jou eleksyon an pral sipèvize tout operasyon anndan tout 600 biwo de vòt yo, li te bay jent la yon pinga lè l te di i fòk yo respekte vòt pèp la. La menm, Paul Magloire kouri rabat Fignolé e l mande l, Monchè, de ki pèp w ap pale m la a? Nan peyi sa a, se de fòs ki genyen, se lame e laboujwazi. Apre sa, Magloire ba l demisyon l nan jent la e l fè yon patizan l, yon avoka Okap ki te rele Luc Fouché, ranplase l kòm minis de Lenteryè. Le 23 jiyè, Magloire t al fè latounen Okay kote senatè Louis Déjoie te fè gwo resepsyon pou li. Le 25 jiyè, Magloire te Jeremi. E le 7 out, se te tou pa moun Pòdepè ki te resevwa Magloire. Pandan kanpay elektoral la, Magloire te fè fè yon gran distribisyon, yon ti kare katon koulè ki te gen foto l sou li, abiye an militè, avèk yon chapo feutre sou tèt li e anba pwent kravat li rantre anndan chemiz li. Anba foto sa a, Magloire te fè enprime yon rezime tou sa l pral fè lè l rive prezidan. Premyèman, li pral rete au service du peuple. Dezyèmman, li pral respekte tout angajman entènasyonal. Twazyèmman, li pral mentni tout konkèt sosyal revolisyon de 1946. Katriyèmman, li pral devlope agrikilti e kòmanse piti piti mete endistri nan peyi a. Senkyèmman, li pral desantralize ladministrasyon piblik pou pèmèt vil pwovens yo devlope. Sizyèmman, li pral mentni lòd e bay sekirite. Men sa k te vrèman atire atansyon anpil moun, se lè, kòm setyèm e dènye pwen, Magloire di ke gouvènman l pral konbat le communisme. Kanpay lan te dire 2 mwa. Pandan tout kanpay lan, Jazz des Jeunes, yon djaz Pòtoprens, te konn al bay animasyon toupatou avèk Lumane Casimir. Lumane Casimir sa se te yon vedèt popilè ki te fè non l nan epòk Bisantnè, Pòtoprens. Lumane te gen bèl vwa, e pou voye Magloire monte, li te konn chante yon mereng ki te gen kòm refren, Timoun 2 zan ap di viv Maglwa, granmoun 110 zan ap di viv Maglwa, se tout moun nan tout peyi a ki ap di viv Maglwa. Il faut kwè ke Paul Magloire te vrèman popilè, e toupatou kote l pase, yo te ba l bèl resepsyon e yo te menm resevwa l tankou yon chèf deta. Anplis de sa, legliz katolik, lame, lelit e anba anba anbasad amerikèn, yo tout te kanpe fèm dèyè Magloire. Kidonk, pa gen mwayen ki te pou anpeche Magloire pase kòm prezidan. Efektivman, le 8 oktòb eleksyon yo fèt, e nan tout 600 biwo de vòt yo, se militè ki t ap sipèvize eleksyon an. Le 24 oktòb, yo deklare rezilta eleksyon an. Paul Magloire te pase kòm prezidan. Te gen 527 625 moun ki te vote pou li. Sa k te reprezante 99 pousan de vwa. Sepandan, te gon kandida ki te opoze a Paul Magloire ki te rele Enjenyè Fénelon Alphonse. Li pa t trè koni. Se konsa, lè yo bay rezilta eleksyon an, yo te twouve nan tout Pòtoprens se sèlman 7 moun ki te vote pou Enjenyè Fénelon Alphonse. Alaverite, si vrèman se pèp ki te vote pou mete Paul Magloire prezidan, sepandan pou anpil depite avèk anpil senatè ki pa t gen grann popilarite nan mas pèp la, se sitou gras a Paul Magloire ki te chwazi yo e pèmèt yo pase kòm palmantè. Kòm kanpay Magloire te chita sur l'union de la famille haïtienne, sa lakòz ke nan nouvo palman an te gen nwa e te gen milat, te gen kèk grenn entelektyèl e plizyè avoka ki te monte lachanm al fè lwa. Kiyès ki te Paul Magloire? Paul Magloire te pran nesans nan dat ki te 19 jiyè 1907. Papa l te rele Eugène Magloire e nan epòk sa a li te kòmandan Fò Nasyonal Pòtoprens. Manman l te rele Philomène Mathieu e ansanm avèk Eugène li te fè uit pitit, kat fiy, kat gason. E se Paul ki te dènye. Paul Magloire se yon moun ki fèt sou yon bon zetwal. Lè batèm li nan Pòtoprens, gen yon sèten Paul Lochard ki te li yon powèm kote l te swete Paul Magloire pou l grandi nòb e fyè e ke l viv toujou dan lajistis. Kòm jeneral Eugène Magloire te mouri 7 mwa apre Paul te pran nesans, tout fanmi la apre sa te lese Pòtoprens e t al abite nan Nò. Paul fè etid primè l kay les Frères de l'Instruction Chrétienne o Kap-Ayisyen e etid segondè li lise Philippe Guerrier toujou o Kap-Ayisyen. Apèn li kite lekòl, li te jwenn yon djòb pwofesè sipleyan nan lise Philippe Guerrier Okap. Kòm militè blan meriken yo te vle monte yon fòs lame avan yo dezokipe peyi a le premye out 1934, se konsa an 1930, a laj de 23 zan, Paul Magloire antre lekòl militè e 11 mwa apre, li te komisyone aspiran ofisye. Premye kote Paul Magloire t al fè pòs se Gonayiv. An fevriye 1932, Prezidan Sténio Vincent ki te pral Pòdepè te fon kanpe Gonayiv. Li te remake yon bèl ofisye nwa byen kanpe. Lè l mande, l aprann ke jèn ofisye sa a rele Paul Magloire. Vincent fè chèche l. Lè Vincent fin konnen non tout zansèt li, li di Magloire, fè pakèt ou, m ap antre avè w Pòtoprens. Se byen lontan apre yo vin aprann pou ki rezon Prezidan Vincent te fè bèl jès sa a vizavi Paul Magloire. Paul Magloire te gon gran kouzin li ki te rele Claire Mélie. Se t on notab katye Moren. Mari dam sa a, Honoré Moïse, se t on gran plantè. E chak fwa l ap pale de plantasyon l, li toujou konn ap di nou Grandison, nou Grandison. Se konsa li pa t pran tan pou moun katye Moren te tou vin rele Claire Mélie madan Grandison Moïse. Benjamin Vincent, papa prezidan Vincent, te kite Hinche e t al abite katye Moren, ki se baz lafanmiy Magloire. Madan Grandison te bay Benjamin Vincent bon jan sipò. E lè Benjamin Vincent mouri, madan Grandison te fè chante lantèman l e te fè antere kadav la nan simtyè katye Moren. An rekonesans de tou sa gran kouzin Paul Magloire sa te fè pou papa l, Prezidan Vincent te rantre Paul Magloire nan Palè Nasyonal e plase l bò kote l kòm ofisye de la mezon militè. Sténio Vincent ki te fèt Pòtoprens, men ki te gen souch li Hinche, te sèvi avèk Paul Magloire pou l pran revanch sou kèk boujwa Pòtoprens ki te konn mistifye l. Se poutèt sa, nan anpil fèt, nan anpil resepsyon yo envite Vincent, li te konn voye Paul Magloire al reprezante l. Bèl nwa, byen kanpe, toujou souriyan, anplis de sa bon dansè, gran jwè de kat e yon nonm ki te kenbe vè l byen. Paul Magloire pa t pran tan pou l te mete l an pozisyon pou l fè aksepte l e menm entegre l afon dan la boujwazi pòtoprensyèn. Le 14 jiyè 1933, Magloire pran grad premye lyetnan e Vincent nonmen l asistan kòmandan de la mezon militè Palè Nasyonal. 8 mwa apre, Prezidan Vincent monte l kapitèn a tit onorifik e nonmen l chèf de la mezon militè. Paul Magloire, lè sa a, pa t gen plis ke 26 an. Vincent pa t kab nonmen Magloire kapitèn an plen, paske daprè règleman lame a, li pa t kab fè Magloire janbe sou tèt tout lòt ofisye yo ki te soti nan pwomosyon avan l e ki pa t ko rive kapitèn. 6 mwa pita, an septanm 1934, brusquement, Vincent transfere Paul Magloire Gonayiv kòm adjidan département militaire de l'Artibonite. Sou zafè transfè Magloire Gonayiv sa a, yo te ba l plizyè dizon. Gen anpil ofisye nan lame Dayiti ki kwè ke se te yon kesyon koulè, yon zafè nwa milat. Rezon transfè sa a, daprè yo menm, sè ke kapitèn Durcet Armand, yon ti paran Vincent, te vle fè Vincent nonmen lyetnan Arnaud Merceron pou ranplase Magloire, paske kòm prezidan Vincent te gen pou l al fè yon vwayaj ofisyèl Washington, kapitèn Durcet Armand te twouve Paul Magloire bokou two nwa pou se li kòm chèf de la mezon militè ki t al akonpaye prezidan Vincent Ozetazini. Fòk nou di ke nan epòk sa a, yon jèn entelektyèl ki te rele Doktè René Piquion te denonse sa piblikman nan atik ke l te ekri e ki te pibliye nan jounal L'Action Nationale. Ofon, pa t gen zafè nwa milat vre. Se pa vre. Kapitèn Durcet Armand te tou vle mete nan pòs sa a, nan Palè Nasyonal, lyetnan Arnaud Merceron ki te yon bon zanmi l. Dayè, men kòman Paul Magloire li menm eksplike sa. Kapitèn Durcet Armand t ap fè plan pou l fòme yon batayon ke l te pral rele Gad Prezidansyèl, e l te tyen aske se li ki premye kòmandan Gad Prezidansyèl sa a. Vincent, an bon politisyen, e pou fè zafè nwa milat sa a sispann kouri, malgre se pòtkò lè pa m pou m te pran pwomosyon, li fè ban m grad kapitèn a tit onorifik e an menm tan nonmen m chèf de la mezon militè nan plas kapitèn Durcet Armand. Magloire te pase 2 zan Gonayiv. Apre sa, yo transfere l Okap. Se pandan ke l t Okap ke le 8 avril 1936, li te marye avèk yon dam Okap ki te rele Yolette Leconte. E l te pwofite pandan ke l t Okap pou l t al lekòl de dwa, kote l te dekwoche yon diplòm de lisansye an dwa. Pandan ke Magloire t Okap, chak de mèkredi a 3 zè de laprèmidi, lekòl, mache, magazen, tout aktivite te fèmen, e mas pèp te konn al gonfle sou Channmas Okap pou al asiste Paul Magloire ki ap pase twoup an revi, fè sòlda egzekite kèk egzibisyon taktik e fè bèl parad. Paul Magloire te lese vil Okap an 1941 sou gouvènman prezidan Élie Lescot e l te rantre Pòtoprens kòm kòmandan penitansye nasyonal. Apati de dat sa a, Paul Magloire pral fè tout rès karyè militè l Pòtoprens. An 1944, Magloire te chèf lapolis Pòtoprens. E le premye oktòb 1944, de kapitèn, li te pran grad majò e Lescot te nonmen l kòmandan kazèn Desalin e chèf de la mezon militè nan Palè Nasyonal. Nan Pòtoprens, Magloire acheval te konn òganize de gwo parad militè, e konsa, repitasyon Magloire kòm bèl ofisye te vin gaye rapidman nan tout peyi a. Aprè Lescot tonbe, an janvye 1946, avèk kolonèl Franck Laveau e majò Antoine Levelt, nou jwenn Paul Magloire kòm twazyèm manm komite egzekitif militè ki t ap dirije peyi a. An 1947, prezidan Dumarsais Estimé nonmen Paul Magloire kolonèl. E le 10 me 1950, aprè koudeta ki te ranvèse prezidan Estimé, nou jwenn kolonèl Paul Magloire, ansanm avèk jeneral Franck Laveau e kolonèl Antoine Levelt, manm yon jent militè de gouvènman. Il faut dire que Paul Magloire se t on mesye trè senpatik. Li te toujou ap souri. Yo te ba l on non gate, yo te rele l Kanson Fè. Men, non Kanson Fè sa a, kote l sòti? Daprè sa n aprann, se yon sòlda Magloire te genyen kòm òdonans lè l te jèn ofisye. Se li ki te ba l non sa a. Sòlda sa a te rele Abner Emmanuel. Yo te ba l on non gate, yo te rele l Demoulaj. Demoulaj te tèlman vin yon abitye lakay Magloire ke yo te konsidere l tankou yon manm de la famiy. Chak ane, nan dat 25 out, Magloire te toujou al Katye Moren al asiste fèt Sen Lwi, ki se sen patwon pawas Katye Moren. Nan okazyon fèt la, yo te toujou kouvri estati sen an avèk yon gran manto. Apre fèt la, yo te konn retire manto a. Maglwa te konn mennen demoulaj avè l nan fèt katye Moren. Yon fwa, demoulaj ki t anndan legliz la, lè y ap dezabiye sen an, te remake ke bout anba estati Sen Lwi te an fè. Kidonk, Sen Lwi te gon kanson fè. La menm, demoulaj deside pou l rele kò l Maglwa kanson fè. Se yon non ke Maglwa te renmen anpil. Maglwa te tèlman renmen non sa a ke pandan ke l te prezidan, yo te konpoze yon chante pou li. Chante sa a te sou yon lè vodou e li te gen kòm refren: Se nan pon Pawa, se la kanson fè rete, piti moun dezòd pa vin voye wòch ba li. Yon gran chantè ayisyen ki te rele Joe Trouillot te fè yon bèl entèpretasyon chante sa a. Yo te konn jwe chante sa a nan bal e pase l nan radyo. Fòk nou di an pasan ke pon Pawa se yon pon ki sou rivyè Pawa, yon rivyè ki antre katye Moren e Limonad. Kòmansman gouvènman Magloire. Le 3 novanm, yon semèn apre yo bay rezilta eleksyon an, 17 konstitiyan yo reyini nan leveche Gonayiv pou yo ekri yon lòt konstitisyon. Le 25 novanm, konstitisyon an te pwomilge e le 6 desanm 1950, devan de chanm yo reyini an Asanble Nasyonal, Paul Magloire te prete sèman kòm prezidan Dayiti. Magloire ki te pase plizyè lane ap sèvi kòm ofisye anndan Palè Nasyonal sou prezidan Vincent e sou prezidan Lescot, te sanse konnen tout waj ak tout mannèv politik ki te konn mare anndan Palè Nasyonal. E nan sans sa a, li pa t gen okenn pwoblèm pou l te dirije peyi a. Premye zak ofisyèl ke Magloire te fè, li te nonmen Luc Fouché sekretè d'Eta a la prezidans. Pòs sa a te kreye pou ranplase fonksyon de chèf de kabinè patikilye di prezidan de la Repiblik. Apre sa, li pran yon dekrè pou nonmen sèt sekretè d'Eta e twa sousekretè d'Eta. Le 8 desanm, Magloire nonmen Antoine Levelt brigadye jeneral e enstale l kòm chèf deta majò lame Dayiti an ranplasman jeneral Franck Laveau ki t aksèpte al reprezante Ayiti a Pari kòm anbasadè. Yo rapòte ke jeneral Laveau pa t dakò ditou avèk koudeta ki te ranvèse prezidan Estimé. Se pou rezon sa a, olye ke l te rete nan lame, li te prefere al an Frans, al reprezante peyi Dayiti kòm anbasadè. Mwens ke yon mwa apre Magloire te prete sèman kòm prezidan, li te twouve l anfas yon grèv jeneral ke Mouvman Ouvriye Peyizan, oubyen MOP, e Pati Sosyalis Popilè, PSP, te pral deklanche le 3 janvye 1951. La menm, gouvènman an pase alaksyon e l fè fèmen MOP e PSP ansanm avèk jounal ki t ap fè pwopagann pou de pati politik sa yo. Yo te akize Pati Sosyalis Popilè, de menm ke Mouvman Ouvriye Peyizan, kòm de gwoupman kominis. Ofon, pou sa k gade MOP, se t on fos akizasyon, paske le MOP du professeur Daniel Fignolé pa t yon gwoupman kominis. Apre sa, gouvènman an te fè arete plizyè moun sou akizasyon konplo kont la sûreté de l'État. Sepandan, alokazyon fèt lame premye out, Magloire te fè lage yo tout. Menm epòk sa a, yo t arete bò Leyogàn Lelio Memnon. Yo t ap antrave l Pòtoprens, lè yo te rive Gresye, lapolis te desann Lelio Memnon, paske yo di l te brake sou polisye yo yon revòlvè ke l te kache anndan pantalon l. Lelio Memnon sa a se t on gwo patizan prezidan Estimé e l t ap travay anndan Palè Nasyonal sou gouvènman Estimé. Yo menm pretann ke l te fè pati yon ekip ki, pandan ke Estimé te prezidan, t ap konplote pou asasine Paul Magloire. Se sa k lakòz, nan epòk sa a, pou anpil moun, jan lapolis te desann Lelio Memnon ta plis vle sanble avèk yon egzekisyon. Le 19 fevriye 1951, sèlman 2 mwa edmi apre ke l te opouvwa, Magloire te rankontre prezidan dominiken Rafael Leonidas Trujillo y Molina a Elías Piñas e Belladère. Ansanm, yo te siyen yon deklarasyon an kat pwen. Kòm premye pwen, pou yo lite kont le communisme. Dezyèm, pou yo reglemante imigrasyon ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Twazyèm, pou yo devlope komès ant de peyi yo. E katriyèm, etabli yon konvansyon a karaktè kiltirèl e touristik nan enterè Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Apre prezidan Lesko te fin deklare Lalmay lagè an desanm 1941, yo te ekspilse oubyen te met nan prizon Fò Nasyonal anpil blan alman ki t ap viv nan peyi a, e yo te sezi tout byen yo. Kwake Dezyèm Gè mondyal la te fini an 1945, sepandan gouvènman ayisyen an pa t janm pran okenn dispozisyon avan sa pou reprann bon jan relasyon diplomatik avèk Lalmay. An jiyè 1951, Magloire konvoke de chanm yo an Asanble Nasyonal e mande yo pou yo panche sou ka tout byen blan alman yo ke gouvènman Lescot te sezi e fè an sòt k apati de septanm 1952, pou yo remèt blan alman yo tout byen yo ki te la e dispoze de 2 milyon dola ameriken pou Leta ayisyen peye kòm dedomajman pou tout byen alman yo ki te vann oubyen te disparèt. Le 10 mas 1951, 3 mwa apre ke l te prete sèman kòm prezidan, Paul Magloire lese Pòtoprens e l al fè latounen nan Nò. Le landemen 11 mas, li fè nan Otèl de Vil Okap yon diskou kote l etale an 12 pwen tout pwogram politik gouvènman l. Li di, 1, li pral devlope agrikilti. 2, li pral met lòd nan administrasyon Leta. 3, li pral fè fè drenaj e irigasyon nan tout peyi a. 4, li pral kreye yon bank de kredi agrikòl pou prete lajan a moun ki ap fè agrikilti. 5, li pral ankouraje òganizasyon kowoperativ. 6, li pral ogmante pwodiksyon kafe e reprann pwodiksyon fig bannann. 7, li pral ankouraje antreprenè etranje vin envesti ann Ayiti. 8, li pral fini travay ODV a ki te kòmanse sou prezidan Estime. 9, li pral repare e konstwi wout. 10, li pral bati anpil lekòl. 11, li pral bati anpil kay pou ouvriye. 12, li p ap neglije e se chak jou li pral panche sou sa k gade lasante, lajistis, lekomès, letravay, letourism e lasekirite piblik. Nan kad pwomès Magloire te fè pou l devlope e relve figi vil pwovens yo, Magloire te pwofite de vwayaj li nan Nò pou l anonse yon kontra ke gouvènman l te siyen avèk la Compañía Industrias Marítimas pou drage lanmè de fason pou fè yon boulva sou bòdmè vil Okap, bati yon waf, fè kouri anba tè anpil fè tiyo, bati yon sitèn ki kab kenbe yon zafè de 1 milyon galon dlo, fè drenaj tout ri yo, fè kannal beton, mete kanivo e asfalte tout ri vil Okap. Kòm reyalizasyon, Prezidan Paul Magloire te kontinye e menm ogmante anpil nan pwojè ke Prezidan Estime te kòmanse oubyen te pral fè pou peyi a. Se konsa, sou gouvènman Magloire, la Cité de l'exposition du bicentenaire de Port-au-Prince te rete bèl e byen antreteni, tankou lè Prezidan Estime te inogire l an 1949. Nan dat ki te 22 out 1951, gouvènman Magloire siyen yon akò de 20 milyon dola avèk la Exim Bank pou yon bann travay ke Brown and Root, yon konpayi enjenyè meriken, te gen pou l fè nan kad Òganizasyon Devlopman Vale de l'Artibonite, oubyen ODVA. Konpayi sa a te gen pou l fè drenaj, sèvi ak dlo Lartibonit la pou fè irigasyon, pou awoze tè e enstale yon izin elektrik. Pandan lane 1951, gouvènman Magloire pran mezi pou ogmante salè ti anplwaye, fikse jounen travay a 8 è de tan pa jou e a 48 è de tan pa semèn. Apre sa, Magloire te fè ogmante lajan anplwaye Leta, sòlda ansanm ak tout ofisye lame Dayiti. Le 19 septanm 1951, Magloire te fè pase yon lwa ki te kreye Institut d'Assurance Sociale d'Haïti, ki te atache au département du Travail. Wòl IDAH se pou l te pwoteje ouvriye e garanti maksimòm sekirite. Nan mwa me 1951, Magloire siyen ak Lèzetazini yon akò ki te rele Pwen 4. Akò sa a te gen kat pwen. Pwen 1, se pou Lèzetazini e Ayiti fè echanj konesans teknik ki pou pèmèt devlope resous ekonomik peyi a. Pwen 2, gouvènman ayisyen an pral rasanble tout pwogram kowoperasyon teknik ki pral fèt ann Ayiti. Pwen 3, gouvènman ayisyen an pral fè echanj ak lòt peyi tout konesans teknik ki reyalize ann Ayiti. Pwen 4, Gouvènman ayisyen pwal deplwaye efò pou sèvi kòrèkteman ak rezilta pwojè teknik yo reyalize ann Ayiti. Nan menm mwa me 1951 an, Magloire lanse yon plan kenkennal de 5 an ki gen pou l te kòmanse le premye oktòb 1951 pou l fini le 30 septanm 1956. Gouvènman an te gen pou l te dekese 200 milyon de goud pou egzekite plan sa a. E plan 5 an sa a te prevwa pwogram edikasyon nasyonal, reparasyon e konstriksyon anpil lekòl, pwogram sante piblik lavil tankou andeyò, pwogram travo piblik, asfaltaj wout nasyonal nimewo 1 ki relye Pòtoprens a vil Okap e wout nasyonal nimewo 2 ki relye Pòtoprens a vil Okay. Plizyè pwojè agrikòl tankou irigasyon, drenaj, teknik pou remanbre e konsève tè, monte laboratwa pou fè etid ak rechèch sou elvaj zannimo, sou plantasyon e sou agrikilti. Sou chapit sa a, 42 milyon 500 mil goud te rezève pou fè pwomosyon pwodui tankou kafe, pit, koton ak kakawo ke peyi a te konn voye vann aletranje. Gouvènman Magloire te fè restore la Sitadèl, de menm ke ansyen katedral Pòtoprens. Li te fè pase yon lwa ki egzije tout jèn medsen, avan ke yo resevwa diplòm yo, yo fèt pou al pase 3 zan rezidans andeyò, al pran swen peyizan oubyen al fè sèvis nan yonn nan lopital nan peyi a. An septanm 1951, gouvènman Magloire siyen yon kontra avèk yon konpayi italyen pou vin louvri yon izin siman ann Ayiti. Menm mwa septanm sa a, gouvènman Magloire fè lachanm pase yon lwa pou kreye yon konsèy de gouvèneman ki genyen 9 manm. Wòl konsèy de gouvènman sa a, se bay dizon l sou tout pwojè lwa ke egzekitif la gen pou l prezante lachanm, sou tout arete ki gade administrasyon piblik e sou tout kontra ke gouvènman an gen pou l siyen. Nan finisman lane 1951, Magloire monte yon Enstiti Ayisyen de Statistik ki te la pou l founi bon jan enfòmasyon ki kab pèmèt planifye davans tout pwojè ke gouvènman an genyen pou l egzekite. Li te kreye Enstiti Ayisyen de Kredi Agrikòl e Endistriyèl pou prete lajan a moun ki nan aktivite agrikòl e nan zafè endistri. Nan lajistis, gouvènman an te relouvri kou dapèl Pòtoprens, kou dapèl Okap, kou dapèl Gonayiv e kou dapèl Okay. Le 6 desanm 1951, dat ki make 1 an depi l te pran pouvwa a, nan bilan jounalis te fè, yo pa t bay Magloire tèlman bèl nòt. Yo repwoche l dèske ekspòtasyon kafe a te tonbe. Te gen gagòt nan ogmantasyon lajan yo te peye anplwaye Leta. Gwo fonksyonè yo te pran pifò nan kòb la e yo pa t bay ti anplwaye yo prèske anyen. Mache nwa a te blayi. Pwodui tankou diri ak sik blan te ra e te monte tèk nèg, sitou an pwovens. Gouvènman an te blije entèveni e fikse pri atik tankou sik, savon, luil kwizin, twal, kawotchou pou bisiklèt, motosiklèt, kamyon ak otomobil. 1952, dezyèm ane gouvènman Magloire. Le 5 janvye 1952, gouvènman an siyen yon akò avèk la Repiblik Dominikèn sou zafè travayè ayisyen ki te konn travèse fwontyè san papye pou y al koupe kann nan batey Sendomeng. Etidyan lekòl de medsin yo te antre an grèv paske yonn nan pwofesè yo te akize etidyan twazyèm ane dèske yon flashlight te disparèt. Sa k lakòz lekòl de medsin te fèmen e l pral relouvri 3 mwa pita, le 12 avril. Le 14 fevriye, gouvènman an siyen avèk yon konpayi meriken, Reynolds Mining, yon kontra pou pandan plis pase 30 an, konpayi sa a k ap fouye chèche boksit nan Miragwàn. Le 16 fevriye, Magloire inogire yon santral elektrik Leyogàn. Gouvènman an mete an aktivite yon biwo kadastral pou vin sètifye papye moun ki gen tè nan Vale Dlatibonit. An out, gouvènman an mete an aplikasyon yon lwa ki fikse konbyen yon lokatè fèt pou l peye yon mwa lwaye kay. Le 15 avril, prezidan dominiken an Héctor Trujillo te vin fè yon vizit ofisyèl ann Ayiti. Le 19 jiyè, dat anivèsè nesans Paul Magloire, yo te inogire nan Pòtoprens Stad Magloire. Yo te bati estadyòm sa a nan 1 an e l te gen plas pou kenbe 15 000 moun. Se stad sa a ki pral vin tounen pita, lè Maglwa tonbe, stad Sylvio Cator. An jiyè 1952, gouvènman Maglwa siyen yon akò avèk Lafrans sou yon zafè lajan ke Ayiti te prete nan men Lafrans an 1910 e ki te sipoze peye an 1922 sou prezidan Bordeaux. Nan dat ki te 24 jen, lafanmiy Magloire t an dèy akòz gran frè yo, Gran Jan Magloire, te mouri Okap a laj de 66 an. Kòm pi gran frè, se Gran Jan ki te pran tèt fanmiy lan apre papa yo, Eugène Magloire, te mouri. Dayè, se gran frè sa a ki te vin tankou yon papa pou Paul Magloire. An jiyè, Kòm Chada te fè fayit, gouvènman an te rachte nan men Exim Bank e remèt bay pwopriyetè yo tout tè ke Lesko te konfiske lè l t ap louvri Chada. An septanm, Leta ayisyen pase yon kontra avèk yon konpayi fransèz, Les Grands Travaux de Marseille, pou vin fè wout ansanm avèk kèk lòt travay. Gouvènman an te depoze lachanm yon lwa pou regle fonksyònman kowoperativ. Pou lane fiskal 1951-1952, se te pou lapremyè fwa nan tout listwa peyi Dayiti ke revni Leta te rive a 21 milyon dola e ke bidjè peyi a te rive a 124 milyon de goud, sa k te reprezante yon veritab rekò. Nan lannuit 27 oktòb, yon gwo tranblemanndetè te pase e te fè anpil dega. Nan Ans Avo, plis pase 150 kay te kraze. Yo te konte 3 mò e 72 blese. An novanm 1952, gouvènman an siyen yon kontra avèk yon fim amerikèn pou fè baraj Pelig ki pral pèmèt irigasyon vale de Latibonit. Anplis de sa, nou dwe mansyone konstriksyon akademi militè a Frè nan Petyonvil, konstriksyon lise Anténor Firmin e lise dè jèn fi a Pòtoprens. E lide te lanse ke gouvènman an pral dekese 1 300 000 dola pou amenaje ayewopò Okap, ki te pral vin pi gran ke ayewopò Boeing Field te genyen Pòtoprens nan tan sa a. Prezidan Magloire te fè louvri plizyè mache andeyò. Li te monte yon bèl pwogram pou ansèyman teknik e pwofesyonèl. Li te fè bati 224 kay e louvri yon dezyèm site Magloire, Pòtoprens. Plizyè endistri te louvri nan Pòtoprens e anpil, anpil touris te vin vizite peyi a. Magloire te gen madanm li ki te monte yon fondasyon ki te fè kèk zèv sosyal. Kòm reyalizasyon, Fondasyon Madan Magloire te louvri kantin popilè Bèlè ak Lasalin, de zekòl dar menaje, yonn Sen Maten, Pòtoprens, e lòt la Lafosèt, Okap, yon kafeterya nan ansyen biwo lapòs ki sou Gran Ri Pòtoprens, de ouvwa nasyonal, yonn Pòtoprens, lòt la Okap, kote yo te konn fè yon ekspozisyon pèmanant de sipèb bwodri ke koutiryè ayisyèn yo te konn reyalize sou dra, sou wòb, sou kòsaj, sou nap e sou napwon. Ane 1953, ane vil pwovens yo. Pou louvri ane 1953, an janvye, Magloire t al Okay inogire izin sikriyè Desalin, baraj Kanperen e yon sistèm irigasyon kanal Davesak ki nan sid peyi a. Tout peyi a t an boulvès lè yon dimanch vè 1 è edmi di maten, nan mitan mwa janvye, yo te jwenn kangannen anndan yon kay Matisan, yon manman ak kat pitit, e nan lakou kay la yo te twouve san konesans e tchake ak kout ponya Ludovic Desinor, mari madanm lan e papa kat timoun yo. Ludovic Desinor sa a te chèf biwo sèvis dè wout nan depatman travo piblik. Te gen non gwo moun nan gouvènman an ki te nonmen. E teledjòl la menm fè konprann, kòm te gen yon gwo lajan ki te disparèt nan travo piblik, yo te voye asasine Ludovic Desinor pou tou senpleman kase fèy kouvri sa. An depi de tout envestigasyon lapolis te mennen, yo pa t janm rive twouve moun ki te komèt tout krim sa yo. E poutan, se dèzane aprè, yo vin konnen fen fon verite sou gwo dram sa a ki te pase Matisan. Maglwa, apre sa, te kontinye vwayaj ke l t ap fè nan vil pwovens yo. Se konsa, le 5 fevriye, li te Okap, al fete 75èm anivèsè Lekòl dè Frè de Lenstriksyon Kretyèn, kote Maglwa te fè klas primè l. E, an menm tan, inogire travay ki te pral fèt pou rebati anpil sal de klas nan lekòl sa a. Le 10 fevriye, Magloire t al Verèt, inogire gwo travay irigasyon ki gen pou te fèt nan vale de Lartibonit. Se pa de bèl kanaval ke gouvènman e le komès te òganize nan Pòtoprens ansanm avèk Okap. Te gen anpil bann a pye e anpil bèl cha byen dekore. Se te pou lapremyè fwa te gen bèl kanaval konsa nan peyi Dayiti. Magloire te fè bati plizyè kazèn pou lame Dayiti. Li te monte yon sèvis denspeksyon veyikil ki te la pou enspekte kamyon avèk otomobil ki t ap sikile nan Pòtoprens. Se pou lapremyè fwa nan peyi a e sou Magloire, nou pral wè kat fanm, kat enfimyè, vin pran grad ofisye nan lame Dayiti. Nan dat ki te 12 mas, Magloire t al nan Nò pou l al wè kòman travay Maritimas yo t ap mache nan vil Okap. Li te pwofite pou l te pike jiska Fò Libète ak Wanament pou l enspekte kalite asfaltaj wout ke yon konpayi olandèz ki te rele Boama t ap fè. Se an avril 1953 ke Vatikan te nonmen Pè Remy Augustin kòm premye evèk ayisyen. Li te sakre Monsenyè nan katedral Pòtoprens le 31 me 1953. Toujou an avril, avèk konkou l'ONU, gouvènman an fè yon refòm nan lajan peyi a, de fason pou yo vin kore valè goud la. Depi premye janvye 1952, dezan alavans, Magloire te fè anpil depans Pòtoprens, Okap ak Gonayiv pou prepare fèt 150yèm anivèsè endepandans peyi Dayiti. Nan dat ki te 18 me 1953, se te gwo fèt nan tout peyi a pou selebre 150 tan depi zansèt yo te rasanble Larkayè pou kreye drapo a. Fèt yo te dire 3 jou. Yo te kòmanse nan samdi 16 me, lè yon bann skout te òganize yon gwo veye patriyotik nan Théâtre de Verdure nan Pòtoprens. Dimanch 17 me, te gen gwo parad kote elèv lekòl ansanm avèk etidyan inivèsite t al defile devan tribin Channmas Pòtoprens. Apre minis edikasyon nasyonal la te fin fè yon bèl diskou, fèt la te kontinye. Yon bann save ki te manm Union Nationale des Écrivains, Artistes et Intellectuels Haïtiens et la Société Nationale d'Art Dramatique, SNAD, ki te reyini yon gwoup aktè ki te konn fè bèl teyat. Yo te monte nan radyo, yo t al fè yon gwo festival kiltirèl. Festival sa te radyodifize nan stasyon radyo toupatou. E se anpil moun nan tout peyi a ki t ap suiv tout bèl pawòl ki t ap di nan okazyon sa a. Apre sa, nan menm sware 17 me a, vin gen yon lòt veye patriyotik kote nan tout radyo yo te tonbe resite powèm patriyotik, monte bèl pyès teyat. A minui, yo tire 21 kout kannon pou make nesans drapo a. Nan maten 18 me, Te Deum te chante nan legliz tout pawas gen nan peyi a. Nan Larkayè, prezidan Magloire li menm monte drapo a. Yo te tire 21 kout kannon pou salye drapo a. Apre sa, tout moun ki te la, yo te chante ansanm an franse Le Chant du Drapeau, ki se dapre yon powèm ke Christian Wehrly te ekri e ki te gen kòm pawòl, Salut, beau drapeau de Vertières, saint emblème de l'union, inspire-nous, couleur altière de Dessalines et de Pétion. En ce grand jour de notre histoire, le 18 mai 1803, tu parus pour guider nos doigts vers le soleil de la victoire, et le maître vit en tremblant, annonçant la nouvelle aurore, le bel étendard tricolore surgir amoindri de son blanc. Apre sa, se tou pa kè Michel Dejean ki te chante ochan peyi Dayiti, ki se La Dessalinienne. Te gen yon delegasyon elèv ki te soti nan tout lekòl gen nan peyi a. Elèv yo te leve men yo e yo te fè sèman devan drapo a ke y ap kanpe pou sèvi enterè ras la ansanm ak patri a avèk devouman e dezenteresman jisko sakrifis. Te gen seremoni ki te fèt Okap, kote te gen anpil moun ki t al rann omaj devan estati ewo yo ke gouvènman Magloire te fèk fè enstale nan Vètyè. 19 jiyè se dat Magloire te fèt. Chak ane, nan okazyon sa a, yo toujou fè bèl resepsyon pou li. Ane 1953 a, se gwo komèsan yo ki te mete ansanm e fè Magloire kado yon stasyon radyo ki te rele Radyo Komès. I fòk nou di ke apre Magloire tonbe, Leta te sezi stasyon radyo sa a e te vin chanje non l an Radyo Nasyonal. Prezidan Magloire te pwofite de dat sa a pou l te fè lage Jean Bélizaire, Arthur Valcourt, Martin Théodore, Maxi Duvivier, Cazalès Duvivier, Samuel Nicolo, Mèt Félix Philanthrope e lè de frè Louis e Antoine Magloire, ki te moun Jeremi, ke l te fè bouche nan Penitansye Nasyonal pou kòz politik. I fòk nou di ke tout moun sa yo te bouche nan prizon, san ke yo pa t janm voye yo al prezante ka yo devan yon jij nan tribinal. Menm 19 jiyè sa a, Magloire te fè parèt yon jounal, Le National, ki te vin fè pwopagann pou gouvènman l. Le 20 jiyè, nouvèl rive nan peyi a ke prezidan Dumarsais Estimé te mouri nan yon lopital New York. La menm, tele djòl gaye ke se prezidan Magloire ki te fè ba l yon pwazon. Yo te rantre avèk kadav la e yo te enstale l nan palè lejislatif ki nan Bisantnè. Gen anpil repwòch yo fè Magloire dèske nan lannuit premye out li t al banbile nan yon fèt nan Kazino Entènasyonal ki tou pre palè lejislatif kote kadav prezidan Estimé te ekspoze. Fòk nou sonje ke se premye out 1934 ke blan meriken yo te dezokipe peyi a. E denpi lè sa a, lame Dayiti toujou fè gwo fèt chak premye out pou make dat sa a, ki se dat ofisyèl kreyasyon lame Dayiti. Se vre, Magloire te ka byen pa al nan fèt sa a. Sepandan, kòm pi wo grade nan lame Dayiti, Magloire te jije nesesè pou l pase. Li fè wè l, men li pa t rete nan fèt la. Yo te chante fineray prezidan Estime nan dat ki te 3 out. Prezidan Magloire, minis yo, ansanm ak tout gwo fonksyonè nan gouvènman an te asiste fineray la. Nan dat ki te 5 out, jounal Le Matin pibliye kopi yon lèt doktè Hayman, ki te medsen prezidan Estime e t ap swiv li nan Nouyòk. Nan lèt sa a, doktè Hayman ekri ke prezidan Estime te mouri de mò natirèl. Kòm li te soufri tansyon ak iremi, sa te pwovoke yon konplikasyon ki lakòz ke ren l te bloke e kè l te flanche. Otopsi kadav la, ki te fèt nan lopital Nouyòk, te konfime dyagnostik sa a. Dayè, nan Dumarsais Estimé, Dialogues avec mes souvenirs, yon liv ke madan Estimé ekri, li rapòte sou koz lanmò mari l, menm sa doktè Hayman te rapòte nan kopi lèt ki te pibliye nan jounal Le Matin. Ankò yon lòt fwa, prezidan Dumarsais Estimé te mouri de mò natirèl, e fòk nou sispann repete ke se Paul Magloire ki te voye anpwazone l nan Nouyòk. Nan dimanch 23 out, prezidan Magloire retounen Okap pou inogire tout gwo travay ke Maritimas te fè pou anbeli vil Okap. Te gen anpil fèt. An septanm, prezidan Magloire pran yon lwa kote l kreye lekòl nòmal riral ki te la pou bay bon jan fòmasyon a pwofesè ki te gen pou al fè lekòl andeyò. Apati de novanm 1953, tansyon an te kòmanse monte kont Magloire. Yo te kole trak plizyè kote nan Pòtoprens ki t ap mande popilasyon an pou yo bòykote seremoni ki te pral fèt pou fete 150 an endepandans peyi Dayiti, pou yo pa koute retransmisyon seremoni yo nan radyo, pou yo pa swiv yo nan jounal, ni pou pèsonn pa al patisipe nan manifestasyon ke gouvènman an pral òganize. Nan lannuit 8 pou leve 9 novanm, lapolis tire 2 moun ke yo te siprann ap kole trak. Lelandemen 10 novanm, Magloire an pèsòn al lapolis pou l al konplimante polisye yo ki te tire 2 mesye yo. Li di yo: Nou konnen ke m kont abi, men sepandan, chak fwa sikonstans yo prezante menm jan an, faites votre devoir. M ap pran tout responsabilite a. Sitou nou konnen ke m pa pè responsabilite. Nan lis sa k te reyalize sou prezidan Magloire an 1953, fòk nou ajoute ke endistri touristik la te monte an flèch. Plis pase 34 mil touris te vin vizite peyi a. 30 lekòl nasyonal te louvri pòt yo plizyè kote nan peyi a. E lise Trisenkantenè dè jèn fi te louvri nan Pòtoprens. Te gen sant ki te louvri Mabyal nan Jakmèl e Bayeux nan Nò pou fòme teknisyen an edikasyon de baz. Nan Vale de Latibonit, Magloire te fè mete Borèl yon stasyon pou fè etid sou bèt volaj e fè kwazman ak lòt espès ki te soti nan lòt peyi. Nan Bwa Deyò, yo te fouye sèt etan pou fè elvaj pwason dlo dous. Te gon pwojè pou lakilti plizyè kalite legim ki t ap mache trè byen, e enstalasyon plizyè gwo machin pou dekòtike diri. 1954, ane 150 an endepandans Dayiti. Prezidan Magloire te fè fè anpil gwo travay Gonayiv, kanivo, asfaltaj kèk ri, anpil twotwa an beton, fè kouri anba tè anpil fè tiyo pou charye dlo, repare sistèm elektrik, restore lopital La Providence, konstriksyon moniman pou les héros de l'indépendance, repare Place de l'Indépendance e konstriksyon katedral Gonayiv. Li te fè monte Vètyè nan Okap, moniman pou les héros de l'indépendance. 31 desanm, Magloire lese Pòtoprens an wout pou Gonayiv. Plis pase 500 kavalye a cheval t ap tann li an antran vil Senmak. Lè l rive Gonayiv, yo remèt li kle lavil. Fondasyon Madan Magloire te fè fè gwo distribisyon jwèt bay timoun. Nan aswè, yo te òganize veye patriyotik sou plas Dam Gonayiv. A minui pou leve premye janvye, yo tire 21 kout kannon. Ofisye, sòlda lame Dayiti abiye ak bèl inifòm, ansanm avèk kadè de lakademi militè, drapo deplwaye, òkès Palè Nasyonal, tout t al pran pozisyon byen bonè devan katedral Gonayiv. Aprè yon seremoni relijyez, Monseyè Robert, evèk Gonayiv, te fè yon prèch kote l repase tout batay zansèt yo te fè ki te vin debouche sou endepandans peyi Dayiti. Apre sa, Monseyè Francisco Ladone, ki te nons apostolik Pòtoprens, li yon mesaj ke Pap Pi 12 te voye bay pèp ayisyen an ansanm avèk Prezidan Magloire. Aprè seremoni an fini, Monseyè Ladone, devan pòt katedral Gonayiv, bay Prezidan Magloire yon dekorasyon ke Pap Pi 12 te voye pou li. Apre sa, Paul Magloire devwale yon stati Desalin ki te sou plas Gonayiv la. Tankou sa te pase nan dat ki te premye janvye 1804, chèf deta majò lame a, jeneral Antoine Levelt, lire l'acte de l'indépendance d'Haïti. E adjidan jeneral la, li bay lekti proclamation du général en chef de l'armée. Pou fèmen fèt la, Magloire t al depoze yon bouke flè devan la place du Centenaire ke prezidan Nò Alexis te bati an 1904, lè yo t ap fete premye santenè endepandans peyi Dayiti. Manm kò diplomatik la, ansanm ak yon delegasyon ke peyi Venezuela te voye, yo te fè tankou Prezidan Magloire e yo t al depoze yon bouke flè devan laplas la. Te gen kat gwo avyon bonbadye lame Venezuela ki t ap vole nan syèl la e t ap lage sou foul la yon flè ra ki rele òkide. Se flè sa a ke peyi Venezuela chwazi kòm senbòl. Nan aswè te gen resepsyon plizyè kote nan Gonayiv. Lelandemen maten 2 janvye 1954, byen bonè, kòtèj la pran wout depatman di Nò. A 9 è, yo te rete devan Breda, kote Toussaint Louverture te pran nesans, e yo te rann li lèzonè militè. Okap, depi Baryè Boutèy, yon foul te deja la ap tann kòtèj prezidansyèl la. Yo chante Te Deum pou Magloire nan katedral Okap. Apre sa, Magloire a cheval fè yon parad militè nan vil Okap. Nan aprèmidi a 2 zè, Majò Paul Covington, kòmandan Akademi Militè, t al refè kèk epizòd batay de Vètyè. Dan la sware, gwo resepsyon Milo nan Palè San Sousi pou 700 envite. Pandan resepsyon sa a, yon grann chantez nwa amerikèn ki te rele Marian Anderson te chante yon bann bèl chante, anpil negro spirituals e l'Ave Maria de Schubert. Kè Michel Dejean te la e l te bay yon bèl pèfòmans. Lelandemen 3 janvye, se tou pa Pòtoprens, te gen gwo manifestasyon sou plas Channmas. Yo te inogire kyòsk Osid Janti. Yon atis ayisyèn, Micheline Laudun, te bay yon gwo konsè pyano. Amerikèn nwa Marian Anderson, yon fwa ankò, te chante, men fwa sa a, se sou kyòsk Osid Janti. Kadè Akademi Militè yo te reprann kèk epizòd batay Vètyè, e Prezidan Magloire te devwale gwo stati yo ki sou Channmas, Pòtoprens. Pou fèmen fèt trisengantnè endepandans peyi Dayiti, Magloire te òganize yon gwo resepsyon nan Palè Nasyonal pou 3000 envite. Fòk nou di, te gen fèt anpil lòt kote. Tout gwo fèt sa yo pou make 150 tan endepandans peyi Dayiti pa t ko menm fini, ke opozisyon an te pase alaksyon. La menm, yo koumanse ekri nan jounal Ayiti Demokratik e distribye trak kont gouvènman Magloire. Lapolis te fè 17 arestasyon e yo t ap chèche plizyè lòt konplis ki te gen tan met van nan vwèl yo. Le 9 janvye, jij denstriksyon Rock Raymond voye manda pou lapolis arete depite Rossiny Pierre-Louis e Daniel Fignolé pou konplo kont la sûreté de l'État. Yo akize yo dèske yo t ap simen latwoublay nan kapital la, pouse travayè ak etidyan pou yo fè grèv, mande militè yo pou yo revòlte. Anplis ke yo te voye lèt bay chèf deta majò a, jeneral Antoine Levelt, ki te bwa dwat Paul Magloire, pou l te fè lame a fè yon entèvansyon. Yo te menm rive mande konkou lòt peyi etranje e kèk òganizasyon entènasyonal. Senatè Marcel Hérard, ke lapolis t ap chèche, te kouri al rantre nan yon konsila. Apre sa, li t al pran refij o Meksik. Yo pa t janm jije pèsonn. E 2 mwa pita, nan dat ki te 14 avril, Magloire te fè lage yo tout. E senatè Marcel Hérard, ki t al pran refij nan peyi Meksik, te retounen nan peyi a apre sa. Pou reponn a kèk envitasyon, Prezidan Magloire t al fè yon gran latounen nan sis peyi nan Amerik la. Le 20 jen, li lese Pòtoprens pa avyon e l al La Avàn, Kiba, kote yo t ap fè yon gwo seremoni pou dekore prezidan ameriken an, Jeneral Dwight Eisenhower. Le 26 jen, Prezidan Magloire lese La Avàn e l al San Juan, Pòtoriko. Le 29 jen, li te Managua, Nikaragwa. Le 2 jiyè, Magloire te Karakas, Venezuela. Le 7 jiyè, li t al Panama. Le 12 jiyè, Magloire te Bogota, an Kolonbi. E l te retounen Pòtoprens nan aprèmidi 13 jiyè. Kèlkeswa kote Prezidan Magloire pase, chèf gouvènman chak peyi sa yo te fè gwo resepsyon pou li. E chak fwa Magloire te pran lapawòl, li te toujou deklare ke l ap konbat le communisme. Chak ane, nan dat ki 19 jiyè, yo toujou fè gwo fèt pou make anivèsè Paul Magloire. Ane sa a, li te pwofite de anivèsè l pou l te fè kado yon tè leta pou bati yon legliz Sen Pyè tou nèf nan Petyonvil. Kèk jou aprè, le 24 jiyè, Magloire te nan Nò, li t al nan fèt chanpèt Sen Jak, Laplèn di Nò, e Sentàn, Limonad. Magloire te tèlman banbile nan sware lavèy fèt Sentàn sa a nan Limonad, ke lelandemen bwi kouri ke pandan Magloire t ap danse nan yon bal, nan mitan yon foul moun, yon eskanmotè te foure men l anndan pòch Magloire e vòlò bous li. Apre sa, li te pwofite pou l te fè plizyè inogirasyon, sitou wout Kap Wanament ke Boama, yon konpayi òlandèz, te asfalte. Akòz mank dantretyen, wout sa a pa t dire lontan. Aprè kèk ane, tout asfalt la t ale. Moun ki nan aktivite touris te pwofite prezans Magloire nan Nò pou soulve avè l zafè ayewopò Okap la. Yo di Magloire ke pifò touris ki vin ann Ayiti, se pou y al vizite Sitadèl. Or, il s'est trouvé ke touris yo oblije pase pa Pòtoprens. Anpil fwa, yo dekouraje touris yo. E konsa, yo bòykote vil Okap. Gen menm chofè gid Pòtoprens ki konn vle fè touris yo pran Fò Jak pou Sitadèl. Magloire te fè yo konnen, malgre tout efò ke gouvènman n nan fè, Civic Aeronautic Board te refize bay otorizasyon pou avyon etranje ateri sou ayewopò Okap la. E sa, pou twa rezon. Premyèman, ayewopò a pa gen tou kontwòl ki pou gide pilòt yo lè avyon ap monte e lè avyon ap desann. Dezyèmman, kòm avyasyon Okap la se yon teren vag ki pa klotire, moun ak zannimo k ap monte fasilman sou pis la lè yo vle. Sa kreye gwo pwoblèm sekirite. Twazyèmman, se yon ayewopò ki manke tout bagay. Li pa menm gen materyèl pou pote premye sekou an ka daksidan. Magloire te pwofite de vizit li nan vil Okap pou l te devwale yon stati bis li ke yo te fè e yo te mete sou boulva Okap. Tankou wa Henri Christophe ki te chanje non vil Okap an Kap Henri, te gen lè sa a tout on sektè ki t ap mande Magloire pou l chanje non vil Okap e rele l Kap Magloire. Sa pa t mache, paske Magloire pa t vle. An septanm, Magloire fè louvri nan Pòtoprens yon laboratwa dijyèn piblik byen ekipe. Te gen yon vye maladi ki te rele pyan ki t ap fè ravaj nan mitan popilasyon an. Pyan sa a se yon gwo bouton plen pi ki t anvayi kò, sitou anba plat pye moun ki te genyen l. Ak konkou l'OMS, Òganizasyon Mondyal de la Sante, e UNICEF, de òganizasyon Nasyonzini, gouvènman Magloire te monte yon sèvis ki te rele Sèpyan. E nan finisman oktòb 1954, ak kout piki penisilin, yo te trete yon zafè de 2 623 141 peyizan ayisyen ki te gen pyan e yo te fini pa jwenn bout vye maladi sa a. Anplis de sa, Nasyonzini te voye yon ekip de 10 a 20 teknisyen nan plizyè domèn pou vin ede Maglwa devlope peyi a. Le 12 oktòb, siklòn Hazel pase. Li te fè anpil gwo dega, sitou nan sid peyi a, de Jakmèl a Tibiwon. Te gen anpil bagay ki te soti nan peyi etranje pou vin soulaje mizè sinistre yo. Malerezman, distribisyon an te mal fèt. Yo te jwenn manje sinistre ak anpil lòt bagay ki t ap vann nan mache Gresye ak mache Leyogàn. Sa k te kreye yon gwo eskandal. E Tele Djòl te menm fè kouri bwi te gen manm legliz yo ki te tranpe nan eskandal sa a. Sepandan, malgre dega siklòn Hazel te fè, sa pa t anpeche de 15 a 18 novanm, William Tubman, prezidan Liberya, yon peyi ki ann Afrik, te vin pase 3 jou an vizit ofisyèl ann Ayiti. Le 20 novanm, gouvènman Magloire lanse konstriksyon wout Dèlma ki vin relye zèl nò Pòtoprens ak Petyonvil. Se yon wout a 4 vwa, 2 vwa pou machin monte e 2 vwa pou machin desann e ki pral deklanche yon gwo devlopman nan tout zòn Dèlma. Le 8 desanm, Magloire te Gonayiv, li t al inogire konstriksyon yon site ki te pou genyen 160 apatman a 4 chanm chak apatman. Lè l kite Gonayiv, li t al Pòdepè al inogire yon kazèn, kazèn Jeneral Eugène Magloire, ke l te nonmen daprè non papa l. Apre sa, li vire Ptit Rivyè Latibonit, kote l inogire yon lòt kazèn. Finalman, l al Dechapèl pou al asiste kòmansman travay lopital Albert Schweitzer. Fòk nou konnen, 17 kawo tè kote lopital sa a bati, se t on teren ki te pou Standard Fruit, e Paul Magloire te bay li kòm kado a yon doktè meriken ki te rele Doktè William Mellon pou l bati lopital sa a. E byen vit, repitasyon lopital Dechapèl te vin gaye toupatou dans le monde entier. Gouvènman Paul Magloire an 1955. Sou Magloire nan eleksyon, se moun Magloire te chwazi, se yo sèl ki te konn pase. Se konsa nan eleksyon ki te fèt an janvye 1955, Daniel Fignolé, malgre tout popilarite l te genyen nan mitan mas Pòtoprens, li pa t rive pase kòm depite premyè sikonskripsyon. Nan plas li, Magloire te chwazi yon sèten André Jeanty ki pa t trè koni. Se t on fason pou Magloire pini Daniel Fignolé dèske l te vle fè pèp soulve kont li. De 26 janvye a 16 fevriye, Prezidan Magloire ansanm ak madanm li t al fè on gran virewon aletranje. Sou envitasyon prezidan meriken Dwight D. Eisenhower, yo te ale dabò Ozetazini. Lè yo te rive Miami, prezidan meriken an te voye avyon pèsonèl li al chèche yo e mennen yo Washington. Richard Nixon, vis prezidan meriken an, te la nan ayewopò a pou resevwa yo. Apre sa, kòtèj la t al nan Mezon Blanch e prezidan meriken Eisenhower desann eskalye la Mezon Blanch pou l resevwa prezidan e madam Magloire. Dans la soirée, yo te òganize yon gran dine pou yo nan Mezon Blanch. Apre sa, Magloire, ansanm ak madanm li, yo te dòmi sou yon kabann nan yon chanm anndan la Mezon Blanch, ki se chanm Abraham Lincoln, ki se yon ansyen prezidan ameriken. Lelandemen 27 janvye, yo te fè yo pran lojman nan Blair House, ki se yon kay kote gouvènman ameriken an konn loje les visiteurs de marque. Yo te resevwa prezidan Magloire nan Kongrè, kote l te pwononse yon diskou devan tout senatè ak depite meriken yo. Apre sa, nan yon konferans de près, Magloire te pwofite pou l envite biznismann meriken pou yo vin envesti ann Ayiti. Magloire te pase nan biwo l'OEA. Li te lese Washington e l t al West Point, ki se yon gwo akademi militè ki upstate New York. La, yo te fè bèl resepsyon pou li. Samdi 29 janvye, Magloire ak tout manm kòtèj li yo desann Nouyòk. Yo te desann nan lotèl Waldorf Astoria. Majistra Nouyòk la, Robert Wagner, te resevwa l e te swete l labyenveni. Lelandemen dimanch, Magloire ansanm ak madanm li t al lanmès nan katedral Sent Patrik. Apre lanmès la, Kardinal Spellman te envite yo a dejene. Apre sa, toupatou, kèlkeswa kote Magloire pase, se bèl resepsyon yo te fè pou li. Li te pwofite pou l vizite l'ONU. Li t al Columbia University, de menm ke Fordham University. Nan chak inivèsite sa yo, yo te ba l yon diplòm doktè an dwa honoris causa. Li t al vizite Wall Street. La l te gen chans rankontre 125 pi gwo bacha ki genyen nan peyi Meriken. Sa k te vrèman make pasaj Magloire nan Nouyòk, se lè yo te òganize yon ticker tape parade pou li, kote nan fenèt tout gwo bilding, moun t ap lage ti papiyon an papye lè kòtèj Magloire t ap pase sou Broadway nan Manhattan, anba lavil Nouyòk. Apre sa, Magloire t al vizite Nashville, li vizite Chicago e Boston. O Kanada, li te pase e Ottawa e Monreyal. Li pran avyon, li desann Jamayik. Larèn Elizabeth d'Angletè te fè mete yon pòtavyon a dispozisyon Magloire e madanm li pou yo mennen yo tounen ann Ayiti. Mèkredi 13 fevriye, lè Magloire te rive Pòtoprens, yo te fè bòdmè e sou gran ri anpil bèl dekorasyon pou li. Alò ke mas pèp te mase de bò ap bat bravo, Magloire te mache apye de waf la jiskaske l te rive Palè Nasyonal. Le 3 mas, 3 semèn apre, vis prezidan meriken an, Richard Nixon, ansanm avèk madanm li, yo te vin Pòtoprens, retounen vizit ofisyèl ke Magloire te fè Ozetazini. Yo te desann nan Vila Magloire. Se yon bèl kay ke Magloire te genyen anwo Turgeau. Vizit vis prezidan Nixon ann Ayiti te dire 3 jou. Apre sa, Magloire te kontinye mache al vizite oubyen al inogire lòt reyalizasyon ke l te fè. Le 12 avril, li te Okay, li t al vizite santral sikriyè Desalin e inogire lise Philippe Guerrier. Le 27 jen, Magloire te Okap pou lanse konstriksyon yon nouvo batiman pou loje lise Philippe Guerrier Okap. Li te pwofite de vwayaj sa a pou l te inogire yon mize nan yon kay ke Anténor Firmin te genyen Okap, nan ri 18. Le 7 jiyè 1955, gouvènman Magloire pase yon kontra avèk Techint, ki se yon konpayi enjenyè meriken, pou vin etabli yon sèvis ann Ayiti pou fè antretyen e repare wout ki nan peyi a. Se vre, lè Magloire monte o pouvwa, li te trè popilè. Sepandan, li pa t pran tan pou Magloire te rankontre anpil difikilte. 1. Depi 1954, ekonomi peyi a te an movèz eta. 2. Patizan mouvman 1946 yo pa t janm padone Magloire pou fason l te ranvèse prezidan Estimé. 3. Jèn ofisye nan lame a te repwoche Magloire dèske l pa t janm fè refòm e l te gade nan plas yo tout ansyen militè yo ki te monte ansanm avè l e te kontinye okipe tout gwo pòs te genyen nan lame Dayiti. 4. Li te klè pou anpil moun ke Magloire pa p vle kite pouvwa a, piske nan dat ki te 16 jiyè 1954, li te fè lachanm vote yon lwa kòmkwa se prete lame Dayiti te prete peyi a Paul Magloire e ke lè manda l fini kòm prezidan, li pral retounen pran kòmannman lame Dayiti kòm jeneral de divizyon. Nan kòmansman lane 1956, opozisyon an deklare oplita mwa desanm fòk Magloire kite pouvwa a. Se konsa le 17 me 1956, lavèy fèt drapo, etidyan lise Okay ak lise Jakmèl te pran lari. Nan Pòtoprens, etidyan ansanm ak pwofesè lise Pétion ak lise Toussaint Louverture te monte barikad. Yo te tonbe voye wòch, voye chèz, voye ban sou polisye yo ki te deyò nan lari a. E yo t ap rele aba Magloire. Apre sa, anndan de lise sa yo, elèv yo te batay tèt kale ak lapolis. Lopital te resevwa anpil blese ki te fèt nan de kan yo. Pòtoprens te kouvri ak yon bann trak ke komite revolisyonè a te fè sikile. Lapolis te pwofite pou l fè plis pase 50 arestasyon, e pami yo plizyè jounalis. Nan finisman mwa me, se tou pa sendika dè chofè gid pou yo antre an grèv. Se menm epòk sa a, yon aktivis, Luc B. Innocent, te pran tèt yon ti frè l ki te rele Timon B. Innocent e fè l al met dife nan lise Philippe Guerrier Okap. An depi de tout boulvès sa yo, fòk nou di ke Magloire te rete kè kalm. Le 24 out 1956, gouvènman an te fè inogire izin elektrik Jeremi. An septanm, Magloire pati, l al fè yon tchekòp medikal nan vil Filadèlfi, Ozetazini. Apre sa, l al pase kèlke jou nan bò les Chutes du Niagara, ki se yon gwo sant touristik ki nan zòn Upstate New York. Apèn Magloire tounen soti Ozetazini, jounal Le Souverain salye l ak yon kanpay ki mande pou yon retour à la révolution de 1946. Sepandan, yonn nan bagay ke Magloire pa t reyalize, se degre mekontantman e nivo konspirasyon ki t ap bouyi anndan lame a. Te gen anpil nan jèn ofisye yo ki t ap plenyen difèt ke apre plis pase 12 an denpi yo te komisyone sou-lyetnan, yo pa t janm benefisye okenn pwomosyon. Magloire ki te monte le 6 desanm 1950, te gen pou l kite pouvwa a nan dat ki te 6 desanm 1956. Akòz yon erè grav te genyen nan konstitisyon an, e malgre te gen yon dekrè ki te pase nan dat ki te 4 out 1950, ki te fikse 6 desanm 1956 kòm dat pou Magloire kite pouvwa a, Magloire t ap wè si kanmenm li pa t kab kenbe pouvwa a jouk 15 me 1957. Lè opozisyon an reyalize sa, la menm, yo lage de gidon nan deng Magloire. E yo di rien à faire, 6 desanm 1956, il fò kanmenm Magloire kite pouvwa a. Apati de mwa de novanm 1956, bonm kòmanse eklate e tanzantan kout zam pati anndan mache fè Pòtoprens. Sa k te lakòz anpil kouri e tout magazen bòdmè yo te fèmen pòt yo. Jeneral Paul Eugène Magloire pral eseye bay prezidan Paul Eugène Magloire yon koudeta. Kounye a, bagay yo pral gate tout bon. Nan lannuit 3 pou leve 4 desanm, yon dinamit eklate yon gwo rezèvwa dlo ki nan Premye Avni Bòlòs. Sa k lakòz te gen antre 4 a 5 moun ki te mouri ou te blese. Apre sa, vè 11 è di maten, yon bonm eklate nan mache Valyè. Panik, gwo kouri. Vè 1 è edmi, Magloire al fè yon virewon nan mache Valyè. Apre sa, Magloire pran kòmandman kazèn Desalin nan plas kolonèl Stéphane Willy ki t an misyon o Venezuela. Apre l fin fè yon gwo parad militè, li konvoke tout gwo militè yo ki t ap fè pòs Pòtoprens pou l konnen kiyès nan yo ki avè l. Yo tout di y ap kenbe l, sòf kolonèl Léon Cantave, yon nwa, e majò Paul Covington, yon milat. La menm, Magloire fè mete kolonèl Léon Cantave ozarè Fò Dimanch e l pase majò Paul Covington lòd pou l pa kite akademi militè a Petyonvil. Magloire voye mande anbasadè meriken Roy Tasko Davis sa l panse si l chanje dat eleksyon an, annatandan sitiyasyon an kalme. Lelandemen, anbasadè Roy Tasko Davis, ansanm avèk nons apostolik la, Monsenyè Luigi Raimondi, doyen du corps diplomatique, al wè Magloire. Lè yo rive, yo fè Magloire konprann ke l pèdi konfyans pèp la, kidonk fò l kite pouvwa a. C'est alors jeneral Paul Eugène Magloire mete l avèk jeneral Antoine Level pou ansanm yo bay prezidan Paul Eugène Magloire yon koudeta. Daprè sa k ekri nan liv listwa, men kouman sa te pase. Magloire fè yon diskou nan radyo, kote l fè sonje ke dat 6 desanm sa a fè 6 an depi l te prete sèman kòm prezidan. Aprè l fin deklare tou sa gouvènman l reyalize, li di ke l te ofri, yonn apre lòt, Joseph Nemours Pierre-Louis, Rodolphe Barreau ak Lelio Vilgrain, toule twa jij nan Lakou de Kasasyon, ki daprè konstitisyon an te ka pran pouvwa nan plas li. Toule twa jij yo te refize. E jij yo di, nan move sitiyasyon ke peyi a ap travèse, se sèl lame ki ka mentni lòd e bay peyi a bon jan sekirite. Apre Magloire, jeneral Antoine Levelt, chèf deta majò lame Dayiti, pran lapawòl e l di jodi a vè lè 9 è di maten, te gon gwo reyinyon nan palè. Akòz desizyon prezidan Magloire pou l kite pouvwa a, li te konvoke 3 jij nan tribinal de kasasyon an ki, dapre atik 81 konstitisyon an, k ap kenbe pouvwa pwovizwaman e dirije peyi a jiskaske yo òganize eleksyon. Prezidan tribinal kasasyon an, jij Joseph Nemours Pierre Louis, te mande chèf deta majò a, jan sitiyasyon an ye la a, èske lame kab garanti lòd e bay sekirite nan kad konstitisyon ak lwa peyi a? Chèf deta majò a te fè jij Joseph Nemours Pierre Louis konprann, akòz gravite sitiyasyon an, pèsonn pa kab dirije peyi sa a san l pa pran dè mezi ekstralegal ke sèl yon gouvènman fò e abil kab pran dans l'intérêt supérieur de la nation. Devan eta sitiyasyon an, yo te ofri pouvwa a a chak twa jij nan tribinal kasasyon yo ki te la prezan. Yo toule twa te refize. Yo te prefere remèt lame pouvwa a e mande lame pou l pran tout mezi ki nesesè pou sove peyi a. Apre sa, Wot eta majò lame a mande jeneral Paul Eugène Magloire pou l kenbe pouvwa a e yo ba l garanti ke lame pral kanpe dèyè l pou kèlkeswa mezi deksepsyon ke l pral pran. Nan finisman diskou a, jeneral Antoine Levelt deklare ke jeneral Paul Magloire, yon lòt fwa ankò, te aksepte mete l o sèvis peyi a. La menm, Fò Nasyonal tire 21 kout kannon. Jeneral Paul Magloire di rantre andan nos kazèn. Alatèt gad Palè Nasyonal, li fè yon parad militè. Apre parad la, kòm te gen anpil moun ki te la ki t ap gade, moun yo te tonbe rele viv kanson fè. Ke fè Magloire? Li kage jenou l dwat li, li soulve yon zèl dòlmann li, li foure gwo pous li sou sentiwon l, e pandan ke l ap soulve e l ap sekwe rebò pantalon l, se t on fason pou Magloire montre, ak kanson fè l sou li, l ap fini pa mate kriz sa a kanmenm. Li fè pibliye de dekrè, yonn kote l monte yon nouvo kabinè ministeryèl, yon lòt kote l fèmen lachanm e l ranvwaye tout depite ansanm avèk tout senatè. E l fèmen yon biwo Leta e l te fòme, ki te rele Conseil de gouvernement. Lapolis te fè plizyè arèstasyon, e pami yo, senatè Louis Déjoie, yon kandida deklare a la prezidans. Twa jij nan tribinal kasasyon yo fè pibliye nan jounal Le National yon deklarasyon ki pa t kadre ditou ak sa jeneral Antoine Level te di kòman bagay yo te pase nan Palè Nasyonal. Yo chak te di ke yo kapab aksepte pran pouvwa pwovizwaman, a kondisyon ke konstitisyon an e lwa peyi a respekte, e yo p ap dakò ditou pou yo anplwaye okenn mezi ekstralegal. Depi yon semenn, bonm t ap eklate nan Pòtoprens. Se kouri apre kouri. E de jou an jou, bagay yo t ap viv pi mal. Jou lendi ki te 10 desanm, se te prèske tout Pòtoprens ki t an grèv. Madi 11 desanm, Magloire konvoke nan Palè Nasyonal komèsan avèk endistriyèl yo ki nan kapital la pou yon chita pale. 32 nan yo te reponn a envitasyon an. Nan yon rankont ki pa t dire plis ke yon kadè, Magloire mande yo pou yo louvri lelandemen mèkredi 12 desanm tout enstalasyon yo e envite tout anplwaye yo pou yo retounen travay. Mèkredi 12 desanm nan Pòtoprens se te grèv jeneral. Magloire desann anba lavil, komèsan yo la menm kouri louvri magazen yo. Men apèn Magloire vire do l, tout magazen yo fèmen. Magloire tounen pouvwa a bay jij Joseph Nemours Pierre Louis ki fwa sa a aksepte l. Magloire travèse lakou palè a, l al enstale l nan kazèn Desalin kòm jeneral de divizyon. De ofisye, Alix Pasquet e Philippe Dominique al nan biwo Magloire. Lè Magloire wè yo, li di yo, men m pa kwè nou vin fè m anyen. Yo reponn Magloire pou di l, non, nou vin tou senpleman di ou ke lè w rive pou ale. Magloire la menm al lakay li, al ranje zafè l. Jeneral Antoine Levelt mande pou l pran retrèt li kòm chèf deta majò lame Dayiti. Yo voye lyetnan Maupas Auguste al di Magloire ke lame mete yon avyon a dispozisyon l. Jedi 13 desanm, vè 6 zè di swa, yo mennen Magloire ansanm ak tout fanmi l e kèk patizan l Boeing Field, kote yo tout monte abò yon avyon DC-3 lame Dayiti, pilote pa kolonèl Roy, ki mennen yo tout ann egzil Kingston, Jamayik. Lè Magloire tonbe, li pa t gen plis ke 49 an, apre ke pandan 10 an, de 1946 a 1956, Magloire te domine sèn politik nan peyi Dayiti. Akòz gwo presyon gouvènman ayisyen an te mete sou gouvènman jamayiken, difèt ke Magloire te twouve l twò pre peyi a, kèk tan apre, Magloire te kite Jamayik e l t al viv Queens, New York. An 1975, Magloire monte le Ralliement des forces de l'opposition pou l t al fè yon mouvman ann Ayiti. Apre kèlke tan, raliman an te eklate. Magloire te retounen ann Ayiti an 1986, apre tonbe Jean-Claude Duvalier, e l t al viv Petyonvil, kote l te mouri le 13 jiyè 2001. Gen istoryen ayisyen ki pa padone Magloire pou wòl li te jwe nan ranvèsman prezidan Estimé. Gen lòt ki repwoche l dèske l te yon playboy e ke eksperyans Magloire se te yon echèk e ke rèy Magloire make pa la kòripsyon. Sepandan, gen istoryen meriken ki fè temwayaj e rekonèt denpi prezidan Salomon, Paul Magloire se prezidan ki pi kapab ki te gouvène peyi Dayiti. Gen lòt istoryen meriken ki menm ale pi lwen e yo ekri ke sou gouvèneman Magloire, peyi a te rive a un niveau de splendeur ke w kab konsidere kòm l'âge d'or de la République d'Haïti.